Depi kèk tan ke m tande deba ki ap fèt sou radyo, medya an liy nan sosyete a, e gen k pran angajman menm ki asime yo di Odma pa mouri. E gen ki di l al pran swen an tè vwazin, an Repiblik Dominikèn. Gen ki di s on fo fim pou kapab kreye latwoublay. Men nou menm nan Karayib, nou pa t enterese ni nan zen k ap fèt sou rezo sosyo e nou pa t pran ankenn angajman. Nou pa gen primè, nou pa gen scoop ki te enterese nou nan sa. Men nou gen yon bon zanmi, yon bon zanmi ki gen kontwòl vale a e ki konn mesye yo. Kiyès moun ki ta an mezi pou di nou èske Odma an vi oubyen èske l mouri? De nèg trè byen plase ki pou ta di nou sa. Se swa se nou twòp ki pou ta di nou sa, oubyen Luckson ki pou ta di nou sa. Ebyen nou twòp te frape pòt on kouzen l pou voye on transfè pou li, paske yo nan sitiyasyon konplike, men e pa li ki ta pral pran l, se on moun li l ap fè al pran l pou li. Ebyen, kouzen sa a, chapo ba pou ou frè, misye met tout ladrès teknik, estrateji deyò pou ka konfime èske Odma mouri tout bon vre. Zanmi oditè. Renmen zen ti blòdè, ou renmen zen limena. Wa gade, wa gade, wa gade, ou renmen zen kòmandan, ou renmen zen nèg lari. Zen an melanje, zen an melanje. Moun Facebook yo renmen zen, Instagram nan se pi rèd. Se konsa menm, kòmsi nèg yo fèmen tout peyi a nèt. Sèl savyen sèlman nou rete, menm inosan nou voye al achte yo pran yo koupe tèt yo. Kyèt man. On jounalis ki rele sexy k bloke peyi a, menm lòt malere. Te bagay ban nou lòt bò a. Li pa fasil an kachèt. Bon zanmi w ki lwen. Men kounye a, si yo ta voye yon transfè pou nou, èske nou ka jwenn li? Bon, on nèg, m gen on nèg pa m m te ka fè pran l pou mwen. Ok, ok. Ok. M gen on nèg pa m te ka fè l pran l pou mwen. Nan ki biwo? Non, li ka al pran tout Senmak wi, nèg m ap di w la. Wi, nan ki biwo l ka vle li? Nan Western Union? Wè, Western Union oubyen cam, paske se de bagay sa ki pi fasil. Non, pa, non, se, non, Western Union pa fonksyone twò byen. Se pito cam oubyen Unitransfer. Cam oubyen Unitransfer? Unitransfer, sa yo, ou jwenn yo tout kote. Wi, nenpòt nan sa yo misye ap pran. Monchè kouzen, ou fè m sezi. Bon, nou pa pale lontan, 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 lontan. Epi sou presyon m ye la wi. Sa, men, la nou sa byen nou menm, nou sa byen. Wi, nou sa byen nou menm. Ah, ok, ok. Men èske, Nou sa byen, paske mwen, ok. Paske m te pale ak kouzen, epi li te ban m yon nouvèl, paske mwen m pa t la mwen menm. M pa t la, m te an Alberta. Epi m pa t menm pa t ak telefòn menm an jeneral. Se lè se pou m fè apèl, se yon moun ki ban m yon telefòn. Kounye a se lè misye, lè m rele li, li di m, e Odma mouri. M di, Odma mouri? Li di m, m di kòman Odma mouri a? Li di m kouzen Odma mouri. Mwen di, m di enfòme. Si nou pa gen dan kouzen nou tout ap mouri nèt. Ok. M di misye enfòme pou m konn se vre. Kounye a la a, m di men ban m telefòn nou twòp. Kounye a li ban m telefòn nou. Depi avan yè pou m rele w m pa gen tan nan mouche desann, m pa gen tan. M di te m rele w pou m mande w sa a vre, sa nou fè si Odma mouri, sa nou fè ak misye. Bon, nou te fè tout bagay pou misye. Ok. Nou te fè tout bagay pou misye. Men nou menm nou la, gade. Nou la e nou p ap kite sa ye. Ok. Men nou te antere misye. Nèg pa ka viv sa ye. Nou te antere misye menm lè a? Wi. Aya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 y. Men pa t gen posiblite pou nou te ba l swen ditou? Non, pa t gen posiblite sa menm. Se nèg cha yo k tire misye. Ki nèg yo ye? Nèg Ti Mepri yo? Cha yo. Non, nèg cha yo. Ah, nèg cha yo ki tire misye? Ok. Kèt, man. Men kounye a la, men timoun li yo e madanm ni, kote yo ye? Yo la. Yo toujou Savyen? Non, non, yo tire yo. Yo retire yo, ok. Donk mete, Yo menm ki nan zòn nan la. Mete yo Pòtoprens. Wi, nou retire yo. Nou menm sèlman ki nan zòn nan. Nèg a zam yo ki nan zòn nan. Ok, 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 ok. Men, patnè yo tire avantyè a, m pa konn misye non. Widson. M pa konn misye. Ah, on nèg Labadi. Nèg Labadi? M ka konn fanmi misye, wi. Pase. Se kolonn Klèda yo. Ah, ok, ok, ok. M ap gad vizaj misye, m di, men, se, m kab se yon vizaj ke m konnen, men, nèg sa yo te ka enpe, paske li pa nan jenerasyon mwen, li ka enpe piti. Yo te piti. Yo te ka piti. Kounye a la, nou menm la, an jeneral, nou poko ka fè grand choz. Non, nou pa ko, non, nou poze. Ti men, Odma mouri, mesye. Kèt, man. Mesye, jan misye ye a la, misye a. Men, kote misye pran bal la, èske nou pa t ka voye chèche de moun ki pou ta ka eseye ba l lavi avan l mouri? Nou gen nèg ki pi frajil, se bò misye ki te pastè nan mitan. Odma? E li ki te pastè nan mitan. Gen nèg ki pa ale pou fè anyen, nèg ki pa ale pou fè mal. E kounye a ti mesye yo mande anraje. Wi men, apa l mouri, l mouri nèt. Ebyen, lavi e konsa l ye. Li mouri, li mouri. Pa gen moun ka prete. Se sa l mouri. Bouzen depi jou paw la pa gen moun ka rete l non. Non, sa se vre. Sa. Bon kote map pale avèw la la m mèt te mouri kounya la m pap regrèt. Depi se jou m nan k rive nou tout nèt ap mouri. Ok, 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 ok. Bon, kounya la, paske mwen menm kouzen di m konsa ke misye antere nan lakou e madan Za. Epi mwen map sou, m di ki madan Za? Ok. Ok. Men kot misye antere? Nan simetyè nou rete. Ok. Tèt chaje mesye, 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 mesye. Tèt chaje. Men kounya la, bon, nou menm ki anndan la, sa n ap manje paske nou pa ka sòti. Reziye nou. Lakay nou nou ye. Bon, mwen menm se mesye sa m ta ka konseye nou mesye, kite bagay sa. Ebyen kite bagay sa e sou ki fwa nou kite l la e nèg ti mepri yo kap vin kraze lakay ou a. Non men se pou nou fè apèl avèk gouvènman an, fè apèl a gouvènman an, fè apèl a gouvènman an epi mande gouvènman an sipò, si n ka remèt zam, remèt zam yo epi nou menm nou viv anpè paske nou pa ka viv nan kondisyon sa. Tande, remèt zam nan pa. Karayib FM, deklarasyon e nou twòp, li t ap pale avèk yon kouzen li laba pou di kouman bagay yo yon ti kras difisil pou yo, yo pa ka fè bras, yo pa ka sòti, lapolis kanpe dan nan vale a, donk t ap mande kouzen an pou fè yon transfè, epi kouzen an t ap tou fè ti dyalòg ak nou twòp, e pa bliye ke ni nou twòp, ni Odma, yo tou de se kouzen, kouzen sa a, ok, donk anpil revelasyon fèt, men youn nan revelasyon ke nou twòp fè bay kouzen li, li di ke li vrèman pa konprann leta. Non sèlman pa konprann leta, li pa fè leta a konfyans non plis, paske nan operasyon ki mennen, ki rive touye Odma a, nou twòp di ke menm polisye yo, yo akonpanye de lòt gwoup gang Savyen an, ki gen nan tèt li Ti Mepri. Ti Mepri, kote li menm li idantifye Ti Mepri menm nan mitan ekip polisye yo. Misye di l pa ka konprann sa. Èske y ap fin detwi gang Odma, gang pa l la, Gran Grif la? Èske gang sa li menm li pral yon gang ki tou pwisan sou tout vale a? Èske gang sa pral yon gang etatik? Èske gang sa pral kontinye bay antre dè lye avèk depite Odma di k te entegre l nan mouvman an? Se depite Pwofàn. Donk se kesyon sa a nou twòp kesyone tèt li nan mitan entèvyou a zanmi oditè. L ba l pil kòb. Pa egzanp, ou ta gen yon 50 000 dola ameriken nan men w. Ou gen kòb pou viv. Wè, se sa. Ou wè sa m di w la? Imajine, ou gen yon nèg k ap takle w ki deside pou l tiye tout fanmi w, pou l detwi zòn ou, pou l detwi w. 50 000 dola ameriken sa, ou oblije pran l, ou lage l nan ba l. Ou konprann? Jis ou jere zòn ou. An m p ap ba yon nèg manti, mwen menm jan m te poze a, m te poze anpil. Pa gen moun te tande m. Men se le moman Ti Mepri, jan m wè Ti Mepri vin ap mache ap fè yon seri de bagay. M pa ka kite nèg la vin tchwe m. M oblije kanpe ankò. Ou konprann? M oblije kanpe, oblije ap jwe may, fè tout estrateji pou wè ou te ka achte bal. E san bal la ou pa ka goumen. Bon, mwen, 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 mwen menm k ap pale avè w la, si m pa t gen bal la, m pa t ap kanpe nan Savyen. Wè, se yon fason pou kreye pou achte bal la. Wi, men kounye a la, mwen, ou konn sa m wè a, se ke lè bal sa a fini, sa n ap fè? Paske mwen m pa vle ke nou met tèt nou nan sitiyasyon sa a. Se sa m pa vle. Non. Si se pou bal fini, bal Gran Grif pa ka fini. Paske mwen m ta vle ke mesye. Ou konn sa k fè m di w sa? Tout tan n ap goumen, nou gen, nou gen bon bal nou gen la, nou gen anpil bal. Ou konprann? M pa ka kontwole, se nou, nou gen nenpòt konbyen bokit. Ok. Ou konprann? Nou gen plis ankò, men nou gen enpe k fèk antre vin jwenn nou ankò. Nou te kòmande? Wi, bal nou gentan vini. Men, lè nou kòmande konsa an jeneral, e yo pa gen moun kote w la? Non. Ah bon, wi, e se vite. Yo kontinye ap jwenn bal. Se nèg yo kote w la, Malgre Leta e lapolis nan vale a, mesye yo kontinye ap jwenn bal. Èske lè nou pote yo, èske se nou jis kòmande yo Pòtoprens oubyen yo pote yo ban nou? Si se pote yo pote yo ba nou? Wi. Nou fè yon fason. Nou vle bay nou, nou pa egare Ayisyen nou ye, Ayiti e pa nou. Wi, se nòmal. E sa n ap fè a nan tèt nou l ye. Wi, se nòmal. Monchè, Sa n ap fè a nan tèt nou. Fanmi pa m. Jan transpò a ka vini, an l vini. Monchè, m ta swete ke nou eseye kanpe batay la epi si n ka remèt zam, remèt zam, epi pase, Remèt zam, epi pou Ti Mepri vin kraze lakay nou. Ah non, men Ti Mepri an jeneral ke lapolis te konbat tou. Se pou lapolis, se pou lapolis konbat Ti Mepri tou. Bon, ou di yon bèl koze la, kouzen pam. An nou di pou lapolis konbat Ti Mepri pou nou, fò n te wè lapolis te kòmanse kòmsi lapolis t ap kouri dèyè 2 gwoup gang. Ou konprann sa m di w la? Ok. Mwen menm, m ap di w, 10 janvye, lapolis antre isi nan 3 zè di maten, nèg yo sèke kay mwen. Men ou konnen, sòlda pa dòmi. Sòlda lajounen swa ap fon ti dòmi, leswa pa gen dòmi pou sòlda. Ou wè sa m di w la? Epi se le moman ou konnen nou pa dòmi leswa. Pandan n ap bwè ti gwòg nou, nou gade nou wè pil limyè anvayi. Di o sa k ap pase? Epi, pandan n ap jwe ba, n ap swiv nou wè se lapolis. Lè nou wè se lapolis, ou konn sa nou fè? Nou pa pete yon bal. Nou di mesye repliye mesye, tout nèg, mesye ann al kache tèl kote, tèl kote, si nèg yo vin dekouvri nou, yo vle arete nou, yo ka tiye nou, n ap tiye nèg yo tou. Apre sa mesye, an nou vire, an nou kite nèg yo. Ou konprann sa m di w la? Depi 10 janvye 2018, 2018, 2019. Ou tande? Nou repliye, nou kite lapolis fè travay li, epi lapolis annik ale, epi nou menm nou pran sòl lan. Ok. La pou la, nèg ba lavil anvayi. La nou ret wè, se aprè lapolis, nèg ba lavil anvayi nou. Men sa k fè nou vin kanpe dan avè nèg yo, ou gade pou wè lapolis ap vin arete, ap vin nan mouda bandi, avèk lòt bandi ame avè l. Paske mwen menm, nan liy kote m ye a pou w ap gade pou w wè Ti Mepri Sourit, w ap wè Ti Mepri, Sourit, Kolonn Nèg Lò, Mon Jinyò, Jefò, Ti Klèno, m ap di w tout zam ki nan men nèg sa yo, nèg sa yo se avè m yo vin kwaze. Ou konprann, Kolonn Nèg Pòl la yo se avè m yo vin kwaze. Pou w ap gade pou w wè, gen nèg yo vin avèk pil cha sa yo, pou w wè nèg yo nan mitan polis yo ap dèyè bandi. Di m sa w vle, kot peyi sa prale? Si m te wè nèg yo te nan mouda m, yo te nan mouda nèg Jan Deni yo, yo te nan mouda tout bandi, m t ap di oke pa gen pwoblèm mesye, nou pa nan tera lapolis non mesye, ann repliye. Men si w ap vin a bandi nan mouda m, yo te konn lapolis la li menm, si li ye l ap vin dèyè m pou l arete m. Si m pa fè replik avè l, si jwenn l ap arete m. Men bandi a li menm sa l ap fè m, e pa devore l ap devore m? Devore. Enben, wè lapolis pa nan dwa l. Kòm se yon vye peyi yon nèg ap viv, se yon peyi depi yon nèg bezwen viv ou pa fè avni w ladan l menm deja la, m pa konnen, mouri mouri jodi e mouri, mouri demen e mouri. Ou wè sa m di w la? Sa vle di bagay la pa gen rès ladan l la, si nèg yo ap vin tchwe nou, nèg yo mèt vin tchwe nou oubyen nou tchwe nèg yo, paske nou p ap fè yon pa pou nèg yo. Ou konprann sa m di w la? Paske si nèg yo pa deside pou nèg yo dezame toulède gwoup yo, pou se yon sèl gwoup yo bezwen dezame, nèg yo p ap dezame dlo nan bouch. Bon, mwen m dakò avè w. M dakò avè w, se gang rete gang. Donk, lè yon nèg ap di w ap detwi gang Savyen, ou oblije detwi gang Jan Deni, ou oblije detwi gang Bwa Lavil, ou oblije. Yon bagay pou gade pou wè, pou gade pou wè, yon jounalis, sa pa jounalis, yon ti zè mikwo, nèg kap, nèg, vye nèg m tande yo k rele Sexy a, w pa branche l? Sexy non, m pa branche misye non. Kot misye ye? Misye Evolisyon Entè. E kot, Senmak? Wi. Ah ok ok ok, m pa konn misye non. M pa konn misye. Evolisyon Entè, lè w ap gade yon sansal konsa, ki di w kanpe goumen, li menm k ap chofe goumen. Chofe goumen, l ap voye moun vin goumen. E tandiske w voye moun vin goumen. Kounye a sou menm radyo la ankò, m tande moun ap rele ap mande, ap mande, ap fè kèt, y ap mande èd pou yo antere mò yo, mò yo jwenn Savyen yo. Plis ankò, men nou gen anpil atè a la, menm chen yo, alojou la men bout yo atè a. Ki kote Savyen? Wi. Sa k touye yo? Oh, nou menm? Oh. Plis ankò, sa k al mouri, gen anpil k al mouri Sen Nikola. Non, non, kòman? Kòman nou touye yo a? Moun Savyen yo nou touye, nou touye yo. Se pa moun Savyen, moun ki vin goumen yo. Ah, ok, ok. E bandi pèp avè lapolis, yo ansanm wi. Ou pa gen, bandi pa gen distingue a lapolis non. Gen kouri konsa, zam a zam wi. Ah, ok, sa vle di ke gen de moun nou te touye la ki Savyen toujou la? Anpil moun. Pou wè nèg yo, pou wè bandi. M pa di w se avè nèg, lòt nèg yo lapolis met tèt vin dèyè non. Oh, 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 oh. Ou pa konprann sa m di w la? Ok.